Johnson Agenor se dènye fiyanse Rutshelle la. Donk anpil animatè radyo, eben, ki ap chache non men non an. Misye rele Johnsley Agenor. Èske n konn sa? Yo rele misye Ti Wawa, Dadou ki di l, alright? Aktyèlman misye nan lakou lakay li, nan peyi l, eben kote ke misye gon black amerikèn nan moman an ki deja ranplase Rutshelle. A m ap di nou yon bagay nan mwens ke 2, 3 semèn. Selon enfòmasyon ke nou genyen de separasyon 2 moun sa. M konnen nèg pral fè anpil skandal, men sa di yo sa di. Enfòmasyon k ap bay, piske Rutshelle se yon atis, dakò? Men dènye vwayaj ke Rutshelle te fè nan lakou Dubai avèk yon pwomotè, yon ajan afriken, ebyen Ti Wawa, jalouzi misye ta pral kòmanse depi la. Paske afriken an, piske nou pa t prezan, ebyen ta mete atansyon anpil sou Rutshelle, s on ajan, s on a ke l ye, donk fòk li trete aktris lan byen. Men èske sa vle di pou otan, ebyen ke Rutshelle e gentan gen yon rapò? A toutalè, e toutalè, toutalè. E donk, n ap rele zanmi sa talè. Ke l te deja gen avè l. Mwen m p ap fè avoka Rutshelle. E depi la, enfòmasyon ke nou jwenn depi Dubai, sa se enfòmasyon ke n al pran Dubai. Nou gen yon pakèt nèg la ki pa ka al la, ki pa ka travèse Dubai. E pa ale yo pa ale o nivo kòmsi legal non, men yo pa gen kòb pou bagay sa yo. Wè, yo pa gen kòb pou bagay sa yo. Donk se pwoblèm nan. Se bon, ekoute. Bon, nou rive Dubai, nou jwenn ke Afriken an trete Rutshelle non sèlman kòm atis, men l trete l kòm moun. E depi lò, Johnsley Agenor di Ti Wawa, misye te kòmanse fache. Paske mouvman tretman ke Rutshelle kòmanse ap jwenn nan men Afriken an, misye kòmanse enkonfòtab. E jalouzi an te kòmanse depi la. Paske selon bòn enfòmasyon ankò ke nou genyen de detay, Rutshelle pa t twò vle ke Ti Wawa te fè deplasman an tou. E Ti Wawa te tiaske l prezan. E Rutshelle pa t vle tout bagay sa yo, piske se biznis k ap fèt. E Rutshelle pral retounen an Ayiti nan dènye toune yo ke nou konnen deja, Ayiti se lakay Rutshelle Guillaume. Gen de tretman ke nan kè, nan men sèten pwomotè ke nou p ap site, k ap bay Rutshelle bon tretman, ansyen zanmi. Ou pa ka elmen a tout zanmi yo pou yon nouvo. Ebyen Ti Wawa te vin pi fache ankò. Kounya la, fache misye vin ogmante, miltipliye. Ala koze lè nèg isi ap renmen avèk atis. Lè w ap renmen avèk atis, ke l te fanm, ke l te gason, se aksepte pou di ke mwen nan batay. Sa m ap di a la, li kòrèk wi. Depi w ap renmen avèk atis, w ap renmen avèk moun ki popilè, moun ki deja fè eksperyans deja, se di ke aksepte kè ou pou l rejwenn sa k ap rive yo. Sof ke w ka fè ti kondisyon. Si n ap gade pou nou wè, lòt bòn enfòmasyon ke n gen, Rutshelle pa t konnen, ebyen si Ti Wawa te gon bag nan pòch li nan moman ke l te envite l nan restoran an. Pa prensip, Rutshelle te deja gen kamera sou li, Ti Wawa te gentan ajenou. M te di nou sa. M di sa la deja. M di se bagay sa se show off ke yo ye. Se te show off ke yo ye. Yo pa gen yo ta prale. Men Rutshelle vrèman pa t twò kontan, malgre l te wè kalite bag blan an t ap klere blinke je l. Yo di misye pa de diamond non. Donk li te oblije pran l, ebyen jisteman pou l te evite twòp pale anpil. Men nan ofon kè li, li di w kwè la kè m vle ale. M pa, li di m pa gen kè pou tout bagay sa yo. Men kite m pran l pa prensip, sa p ap deranje lè choz. Epi Rutshelle t aksepte pran, malgre l kite, wè, li pran bag lan, l touye Ti Wawa kan li atè a. Fò n ta repran bagay sa ankò. Ti Wawa rete ajenou. Bagay ki tris, a moun w ap fiyanse a, ke l te fanm nan, ke l te gason, fò w kesyone pou di ke èske w wè tèt ou la a? Gen nèg ki kouri panse bay bag, pote flè, se sa k pral fè kè moun nan dakò. Non, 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 non. E si nou oblije fè kèk klas pou kèk nèg. Wi, se sa pou nou oblije fè. Paske nou menm nan di yo sa, nou pa sèlman chita.